Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gad videyo sa. Ou sou Zerdi TV, jodi a n pataje yon bagay trè enpòtan e ke ou dwe konnen. Nan videyo jodi a n pral montre w kòman w kapab fè yon live sou YouTube avèk telefòn ou. Pa bliye like videyo a epi abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate videyo ke n ap poste yo. Ou konn anvi fè yon live, men ou pa konn kijan pou fè l, epi tou ou pa konn ki aplikasyon, avèk ki aplikasyon pou sèvi. Men jodi a, li pral montre w kòman ou kapab fè l avèk telefòn ou. Premyèman, ou pral sou Google, paske aplikasyon ke n ap prezante w la, ou p ap jwenn li sou Google, ou p ap jwenn li sou Play Store, se sou Google w ap jwenn li. W ap ekri QRecorder APK. Oswa voye l ale. W ap wè la, QRecorder for Android, APK download, apktool.com. W ap klike sou li. W ap wè download APK. W ap klike sou download APK a. Fè yon ti monte, w ap wè download APK ankò, w ap klike sou li. Li pa pran anpil megabay, se 17 megabay sèlman l pran. Kòm mwen m te gentan telechaje l, m ap klike sou cancel. Kòm ou menm poko, w ap klike sou OK pou ka telechaje l. Kounya, lè w fin telechaje aplikasyon sa, men ni kòm m te telechaje l deja, li monte. W ap peze dwèt ou sou li. Men li parèt konsa. Ou kapab anrejistre ekran telefòn ou an, epi tou w kapab fè live tou. W ap klike sou live la, men ni. W ap wè la, klike sou live. Kounya ou kapab fè live sou YouTube, Facebook, Twitch, Twitter, etc. Kòm se YouTube m bezwen, m klike sou YouTube. Kòm mwen menm, m te deja anrejistre kont mwen an, lè w fin klike sou YouTube la, li va mande w pou anrejistre kont ou an ladan. Kounya lè w fin fè sa, w prale la. Men la, rezolisyon di dirèk. La, ou kapab mete videyo la sou valè ke ou bezwen. 240, 360, 480, jiska 1080. W ap wè latans de la diffusion en direct. W ap mete l sou latans nòmal. W ap wè définir la couverture en direct. Kòm sa se minyati live m pral fè a, m chwazi sa m mete sou li. Pi définir l'image de pose. La, mete foto mesye sou li. La se lè moun nan mete live la an poz, se imaj la k ap monte sou li. Apre sa, m tounen, m prale la. La, w ap jwenn enfòmasyon de sur les dons, anpil bagay. Epi la se robot de messagerie. Robot de messagerie a. Tankou, pandan live la la, m ka ekri bonjour. Epi, m prale la, ok, eskize. M prale la, m ap mete l sou valè minit pou si m bezwen di bonjou a chak 19 minit, m mete chak 19 minit. Kòm se sa, m mete l chak 5 minit sou live la, l ap di bonjou nan live la. Se konsa robot de messagerie a ye. Apre la, ou prale la pou ajiste kèk bagay ankò. Si w vle, ou kapab deside ajiste. An tounen, men ni m mete la, mwen mete tit live la, deskripsyon, piblik, tout. Kounya m peze demare. Apre sa, w klike sou konfime. Kounya li pral mache.